An anglè, kòman ou ka di penyen? Jan w ap gade imaj la la, ou kenbe yon peny epi w ap kwafe tèt ou. Kòman ou ka di sa an anglè? Comb. Comb. Ou t ap di an anglè, m ap penyen cheve m. Kòman w t ap di sa? M ap tande. Ban m teste pou m wè si w t ap konnen l. Ahan. M ap penyen cheve m, an anglè se. Yes, se sa wi. M ap penyen cheve m. I'm combing my hair. I'm combing my hair. Si w t ap di an anglè, cheve w bèl jodi a, kòman w t ap di l? An? Cheve w bèl jodi a se. Yes, se sa. Cheve w bèl se. Your hair looks nice today. Your hair looks nice today. Pou nou fini videyo a, n ap fini l avèk bèl ti fraz sa ki se lave cheve w. Kòman w kapab di sa an anglè? Nou pral tande kòman w kapab di l, men jiskavan, si w fenk tonbe sou paj sa, abòne avk paj la, like videyo a epi pataje l ak zanmi w. Sitou, kite yon good job nan kòmantè a. Lè w fè sa, ou met kontantman nan kè nou plis pou n pote pi bèl videyo pou ou chak jou. Pou w di lave cheve w an anglè w ap di. Wash your hair. Wash your hair.